Monchè, sou match la, sa mwen klè sou sa. Tout moun ki pa konn foutbòl, gen anpil moun ki pa konn foutbòl, yo plis ap pale. Tout moun ki pa konn foutbòl p ap janm konn dimansyon Pedri kòm jwè foutbòl. Sa m klè sou sa. Menm jan gen anpil moun ki pa konn foutbòl, yo pa t janm konprann dimansyon Busquets. Lè w chita w ap tande Del Bosque k ap pale de Busquets, w ap tande Pep Guardiola, w ap tande Ancelotti, w ap tande Mourinho k ap pale de Busquets. Kounye a m bezwen konnen, ant ou menm k ap di jwè sa yo pa bon an avèk nèg sa yo, èske w pi konprann jwèt lan? E dayè se yo sou tèren an yo menm kòm antrenè. Depi w pa nan foutbòl, ou p ap janm konprann dimansyon misye. E Pedri pi fò ke Lamine nan sa Lamine ap fè a li menm. Sa vle di, si w ap pran tou lè 2 jwè yo nan, se vre se 2 jwè diferan, 2 apwò diferan, 2 zòn diferan. Men kounye a si w ap pran Pedri nan sa l ap fè a, a sa Lamine ap fè, paske sa Lamine ap fè a gen drib men gen dechè nan dènye jès la. Paske mwen toujou di sa, Lamine jwenn 3 a 1 an pou Barcelone. Lamine jwenn 3 a 1 an aprè yon movèz pas, misye 1 kont 1, misye di tèt li li pap atake Jiménez, misye fè frap anwoule pye goch lan ki ale deyò. Sa se 3 a 1, sa vle di Lamine genyen, bon m pa pral di dechè non, gen maladrès nan sa. Men kounye a la, yon moun jis al gad Pedri. Ki kote Pedri gen maladrès kòm jwè foutbòl? Kounye a la ou pral rele anmwe pou gòl? Jwèt Pedri an se pa yon jwèt gòl. Kounye a si l fè gòl se bonis li ye. Jwèt Lamine nan pa rapò avèk kote l pozisyone l sou tèren an fò l fè gòl. Jwèt Pedri an se rekiperasyon. Jwèt Pedri an se bay jwèt lan ritm, se bay jwèt lan tempo. Pedri pa sou tèren pou Barcelone, ou wè l, li vizib. Depi w pa konn foutbòl, ou p ap konn dimansyon de nèg tankou Toni Kroos, ou p ap konn dimansyon de nèg tankou Pedri, ou p ap konn dimansyon yon nèg tankou Modric, paske se pa gòl ke nèg sa yo fè. Jwèt nèg sa yo pa rezime a gòl. Jwèt nèg sa yo rezime a klere jwèt lan, bay patenè yo libète, rann fasilite, rann latach fasil avèk patenè yo. Mwen menm, m te di wikenn pase Raphinha se te meyè jwè pa m. Men jodi an, Raphinha se pa meyè jwè pa m. E m panse yon nèg tankou Pedri, Balde, e m kapab menm pran Olmo paske Olmo gon kote li te trè bon nan match lan jiskaske l vin fè gòl 2 a 1 an pou ekip FC Barcelone nan. Donk lè m pale de Pedri men m ap pale de yon jwè ki pa gen dechè nan jwèt li oubyen k prèske pa gen dechè nan jwèt li. Sa di Pedri se lekselans. Pedri se pureté avèk balon an. E ou wè Barcelone ak Pedri, ou wè Barcelone san Pedri. Paske kisa ki fè diferans lan ant Pedri ak De Jong? De Jong gen yon tandans kenbe balon twòp e li pa bay de pas pwogresiv. Pedri pa kenbe balon an pou kenbe balon an. Li kenbe balon an se paske li wè patenè li an pa demake. Li wè l poko jwenn posibilite pou l bay pas danjrez lan. Se lè sa Pedri kenbe balon. E sa k fè, lè ou wè jwèt lan li menm li mande lajè, li mande pwofondè, li mande pas vètikal, li mande chanje jwèt lan, pas dyagonal, ranvèse jwèt lan, ou wè Pedri. Donk, depi w pa nan foutbòl, ou p ap nan Pedri. Men foot la aktyèl tou wi men jan m te di w ye a. Men l jwe yon bon match wi vòlè sa. Gérard Martin mennen pou match Atlético Madrid Barcelone. Gon zanmi ki di li pa konn foutbòl, ou pa konn foutbòl non. Gon zanmi ki di w li pa konn foutbòl. Wi se pou sa ou pa konn foutbòl. Misye zanmi w li oubyen telefòn? Non, se anba ba live lan, ou pa konn foutbòl non. Non moun sa son fanatik li ye. Non men wi li pa konn foutbòl. Si Real Madrid te gon Pedri li sove. Tout joure, tout joure ou pa konn foutbòl non mon frè. Tout joure. Ou pa konn foutbòl? Ki jan antrenè a rele? Xabi. Tout joure Xabi Alonso a pa tap genyen yo si Real Madrid te gon Pedri. Bon si Real Madrid te gen Azzedine Ounahi. Ounahi mon frè. E Ounahi? Ounahi. Bon e Real Madrid te sove. M te di se pou sa pa konn foutbòl. Ou konn foutbòl? E Real Bilbao demen. Bon, Real Bilbao. Avèk Real gen yon presyon de genyen. Pa menm genyen paske l ap mal mennen 2 3 match lafile non. E 4 pwen rès. Paske Barcelone pran 4 pwen sou li konnya. Li mèt pa jwe byen menm li genyen demen. Real gen yon obligasyon de genyen e nan tout match li pral jwe la yo, e si w konsidere advèsè yo se match sa k ap pi difisil pou li. Wè. Kisa w wè? Bon, Bilbao jeneralman nan San Mames lan li bay fil a retòd ak Real. Dayè dènye fwa yo bat yo bat Real Madrid nan San Mames lan se te Dènye fwa yo bat Real Madrid se nan San Mames lan. Lè match sa Mbappé rate penaliti, match sa Valverde ba yon pas an retrè, yo bat Real Madrid 2 a 1. E bon, kisa ki genyen kòm pwoblematik nan Real? Se pratikman menm bagay yo ke nou pral di. Kounye la, nou menm nou dan latant, n ap tann yon revirman de Tousen, n ap tann yon revirman de sitiyasyon pou ekip Real Madrid la. Se ke nou anvi wè yon ekip ki kapab kenbe pandan 90 minit e avèk regilarite e a 70, 80 pousan nan sa l ap fè. Nou vle wè yon ekip ki gen jeu konbine. Nou bezwen wè yon ekip ke liyn yo sere. Nou bezwen wè yon ekip ki pa nan yon total depandans de Kylian Mbappé, jan Real Madrid depann de Kylian Mbappé. Nou vle wè yon ekip kote ke dans l'entrejeu, nan òganizasyon jwèt, ou konn kiyès k ap fè kisa, kiyès ki p ap fè sa. Se sa nou vle. Paske Bilbao, kisa l pral jwe? Ekip Valverde yo se ekip ki nan 4 2 3 1, jeneralman se konsa misye ye, des ekip ki solid, ki òganize, ki konte sou San Mames lan, piblik lan, epi ki trè agresiv, epi ki ap jwe nan tranzisyon. E tranzisyon paske yo kanmenm genyen tonton an, kòman l rele a, Nico Williams ki trè rapid. Kot lòt Williams la, li blese? Gen pwoblèm blesi. Ki trè rapid. Epi yo genyen Vivian, jwè an defans ki trè bon sou kout pye arete, kònè oubyen kou fran. Ebyen, fòk Real Madrid li menm li travay sou sa, men nan ka Real Madrid lan, li plis nan yon urjans de rezilta ke tout blabla m ap fè la a. Blabla m ap fè la a se ok, pale foutbòl, di men kòman ekip Real Madrid dwe konpòte l, men Real Madrid dans l'urgence. Paske, imajine w ou bat Barcelone nan Liga lakay ou, epi apre 15 match pou nou tou lè 2, pou ta gen 4 pwen de reta pa rapò avèk Barcelone, pandan w gen pou jwe kont Barcelone lakay Barcelone, e se pa fini, men l ap mete ekip la nan plis presyon e mete antrenè la nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil pou yo kapab revoke l.